Manman m yo, byenvini sou Imigran Ayisyen. Zanmi m ou konekte, jan ke aktyalite a deja lage nan lari a la, nou konnen li se pa sa ke nou te vle, se pa sa ke nou te swete men li arive fèt kanmenm. 3 avyon ki gen abò chak grenn avyon sa yo anviwon 145 imigran rive nan ayewopò Toussaint Louverture lan demen si Dye ve, posibilite yon anons tèt chaje ankò kote kapab gen anviwon 5 a 6 avyon ki ap rive nan ayewopò Toussaint Louverture lan. Se yon anons ki deja vrèman pa fè kè nou kontan, demen si Dye ve, posibilite pou genyen plis, genyen doub fwa sa ki te rive yo, anviwon 6 a 7 avyon ki kapab ankò rive Ayiti. Mwen menm m pap ban nou manti, m gen tèt fè mal, m santi enfòmasyon an ban m tèt fè mal. Lòt kote ankò, ta sanble ke yo limen yon balèn tèt anba sou dosye imigran yo. Tantativ ke demokrat yo nan peyi Etazini te pran pou ke yo te kapab fè yon refòm nan lwa imigrasyon yo. Desizyon sa a bloke anndan Sena ameriken an, se ankò yon pwoblèm paske nou poko konnen kisa k ap di, kisa desizyon sa li menm li te fasilite pou imigran yo anndan peyi Etazini. Pou m li sa ki nan ekran devan w lan, se Une proposition des législateurs démocrates du Congrès américain d'autoriser des millions d'immigrants à séjourner légalement dans le pays a été bloquée au Sénat américain. Le parlementaire sénatorial, un fonctionnaire non élu qui statue sur les questions de procédure clés, a déclaré le 19 septembre qu'un plan démocrate visant à joindre la proposition d'immigration à un projet de loi de dépenses de 3,500 milliards de dollars n'était pas autorisé par les règles du Sénat, ont déclaré les législateurs. Ebyen desizyon sa zanmi m ki te yon desizyon ki t ap pèmèt anviwon milyon imigran kapab rantre anndan peyi Etazini. Se pa pou san rezon nou wè ke imigran yo, yo te anvayi fwontyè la konsa. Se paske imigran yo konnen kisa ki te nan kwizin nan. Malerezman, manje a se nan kwizin nan ke l te ye. Li potko kwit nèt. Ebyen, desizyon sa a, li arive bloke anndan Sena. Men gen demokrat yo bò kote pa yo ki fè konnen nan ankò nòt sa ki devan w lan, ke Nous sommes profondément déçus par cette décision, mais la lutte pour fournir un statut légal aux immigrants dans le cadre de la réconciliation budgétaire se poursuit, a déclaré le leader démocrate du Sénat, Chuck Schumer, dans un communiqué. Ebyen, se konsa deklarasyon lidè Sena, mesye Schumer, li fè konnen ke lit la ap kontinye pou kapab wè kòman yo kapab vin avèk plan de regilarizasyon pa mwayen rekonsilyasyon pou imigran yo anndan peyi Etazini. Men gwo pwojè ke yo menm yo te genyen pou imigran yo reyèlman, se pwojè ki ta pral pèmèt ke yo enkli anndan 3,500 milya de dola, yon bidjè ki vrèman enòm pou Amerika e ki ta pral gen imigran yo vrèman an gran pati ki t ap jwenn yon bon ti bagay pa rapò avèk sa yo te konn jwenn oparavan. Malerezman, desizyon sa li bloke pa Sena ameriken an. Se ankò nou kapab di imigran yo la nou sou yon move pant. Si toutfwa pa ta gen yon ti ale mye anndan bidjè a pou imigran yo, se yon desizyon ki kapab fatal pou anpil imigran. Men atansyon, lè m di fatal, se pa pral genyen depòtasyon, men si ke pa gen yon ti pase men, yon ti ale mye ke Sena li menm ta va rive fè sou desizyon sila, n ap kapab lage slogan konsa, AAN li ye zanmi m. Lè m di AAN, nou vle di anndan, anndan nèt, paske sila yo ki te fè DDN, li kapab enpe fatal pou yo, sa ke nou te kapab rele deyò, deyò nèt. Enfòmasyon yo ap brase an gran pati anndan peyi Lèzetazini. Nou konekte pou n kapab pote tout detay pou ou menm. Men, lidè demokrat la li menm, li fè konnen ke y ap kontinye batay jiskobou pou ke yo kapab jwenn yon plan de, m kapab di de regilarizasyon pa rapò rekonsilyasyon e ke yo menm yo souvan pale de li nan dènye tan sa yo pou ede imigran yo kapab legal anndan peyi Lèzetazini, menm jan evèk la tou anndan peyi Etazini ki responsab legliz katolik vle ke imigran yo jwenn yon opòtinite, paske lè imigran yo pa gen papye anndan Etazini, anpil soufrans. anpil difikilte. Nou konekte, ou konekte avèk imigran ayisyen, ou menm ki patou nan mond lan, tout detay se pou talè konsa sou chanèl Mapemba, Zen Imigran, kote nou pral pale sou kòman ou kapab arive retounen ankò nan peyi Brezil, nan peyi Chili, oubyen nan youn nan peyi ke ou menm ou te deja ap viv deja. Ou konekte, n ap wè talè konsa. Tchaw tchaw, rete la.